Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou menm w ap gade videyo sa. Mwen kwè se Fanfan Geoffroy ki antre e lakay ou. E nou wè kote e moun EDH yo Ayiti yo, kote y ap plenyen Leta pa vle fè travay yo, y ap plenyen lekòl ouvri, pitit yo gen pwoblèm. Mwen kwè jan bagay yo ye a, mwen kwè fò Leta ta kapab repanse bagay yon lòt fason. Ou menm ki pa t ko abòne ak chanèl la, mwen kwè ou menm pa neglije fè sa. Pataje bay 10 moun nan chak gwoup Facebook pou nou kapab fè travay la mache. 6 mwa travay yo dwe nou, yo pa janm peye nou. Nou bezwen touche. Madanm nou nan mizè, pitit nou nan mizè. Nou pa ka voye l nan tipa tipa. Tipa tipa rele yo lekòl. Lekòl la kounye a yo vire l, yo rele l tipa tipa. Se poutèt sa nou anraje la. Se poutèt sa nou kanpe wong la pou yo peye nou. Pou yo peye nou 14 mwa, pou yo peye nou mwa yo dwe nou yo. Toupatou yo pa ka peye nou, nou ap kale la, bwa kale nan mouda yo. Anplwaye m ye. Anplwaye regilye m ye. Anplwaye regilye m ye. Wi, paske m ap travay, yo pa vle peye m, biwo yo fèmen, anplwaye yo ap travay. M oblije mete bwa kale nan mouda m pou m frape sa yo, pou yo peye m. Paske tout moun bezwen touche, tout moun bezwen ogmantasyon isi a la. An nou ale. Nou mande touche! Nou mande touche! Nou mande touche! Nou mande touche! 14e mwa! 14e mwa! 14e mwa! 14e mwa! Ogmantasyon lekòl ouvè! Direktè Valdemar isi a. Valdemar te genyen madanm, madanm ni t al legliz, madanm ni kominye. Lè l ap maltrete anplwaye EDH, madanm ni konn rale zòrèy li. Petèt el pa t konn maltrete nou non. Valdemar pa t konn maltrete nou nan eta sa. Morose se nan bwat la l te ye pou Morose ap maltrete nou konsa. Mwen, mwen pa t sezi depi jou y ap enstale l paske m konnen moun Jeremi l ye. Moun Jeremi e kaka yo ye. Moun Jeremi pa gen pi bon bagay yo bay kòm rezilta. Se sa k fè lè salopri sa yo ap monte, m pa mal, m pa, moun Jeremi e pa moun yo ye, sanginè yo ye. Se moun yo lè yo antre an kay, yo pran pitit, yo pran madanm, yo pran sè, yo pran frè. Men yon sèl bagay m ap di Morose jodi a la, kòm m konnen l gen antèn depi moun pale, li revoke. Pa gen pwoblèm, n ap revoke men w pwale. N ap revoke men w pwale. Lè nou pale w fache, n ap revoke, ou pwale ak tout sousou k pot tripotay ba ou a. Koulangyèt manman Morose! Mèt kay ap met moun deyò. Koulangyèt manman Morose miltipliye pa 18 fwa. Nou bezwen touche! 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 Yo pa vle peye EDH. Mwen menm mwen vin touche nan men EDH. Ti mesye yo la, yo pa ka peye m. Sa li ye 400 dola ki nan anvlòp yo, se 1000 dola ki nan anvlòp yo. Mwen menm se yon machann mwen ye. Lè m vin touche nan men yo la, yo pa ka peye m. Men fò yo peye EDH pou yo peye m tou. Gade eta EDH, gade eta moun yo. Yo mèg, yo piti. Mezanmi, li lè, li tan pou EDH leve atè a. Pou mwen menm, pou yo ka peye m tou. Mwen m gade lè m vin la, m pa gon goud nan men m. Akoz yo pa peye EDH. Men kisa pou yo fè? Yo oblije kanpe pou yo mande kòmsi yon fason pou yo peye, pou yo touche yo. Yo oblije revandike pou yo ka touche yo menm. Mwen menm pou yo ka peye m tou. Sa pral fè 1 an wi depi yo dwe m. Ann pran egzanp Rebeka. Rebeka! Ale lekòl, aktyèlman la vandredi a yo voye lèt ban mwen pou m pote kòb lekòl. Jiskaprezan nou bezwen kòb pou nou voye pitit nou lekòl. Nou bezwen apui eskolè a, nou bezwen tout mwa Morose dwe nou pou yo peye nou tout. Paske nou menm se san nou n ap bay nan konpayi a. Fòk nou touche kòb nou. Gen anpil moun ki rete kwè si kliyan yo pa satisfè. Katòzyèm mwa a se li menm ki primòdyal pou nou. Katòzyèm mwa a, apui eskolè a se li pou n jwenn. Se li pou n jwenn. Epi lè nou koupe, eskize, Pwoblèm ensekirite a, nou pa janm ka travay. Nou pa janm ka travay vre. Gade, lè nou konprann, lè nou nan mache, bagay yo chè. Sa w te konn achte 5 goud jodi a, li moute 25 goud. Yo pa janm ogmante kòb nou. Sa nou bezwen, nou mande pou yo ogmante kòb nou, pou nou ka nou touche. Paske tout kote bay ogmantasyon isi a, men direktè pa vle ba nou. 14 èm nan pa ba nou. Nou mande pou yo ba nou kòb nou, pou nou kapab viv. Se sa nou mande. Se sa nou vle. Konpayi a bloke, konpayi a bloke pou lè Moz ba nou papye swole a, pou lè l ka peye nou, pou lè l ba nou tout mwa l dwe nou an, lè l ba nou ogmantasyon sou tablo, apre sa nou na debloke EDH. E nou bloke l. Malgre peyi a bloke, nou toujou al travay. Nou menm se pwofesyonèl, nou pa politisyen. Nou toujou al travay, men malgre sa yo pa janm vle peye nou. 14 èm yo pa janm ban nou l, dwe nou konbyen mwa? E gen lekòl ouvè, nou gen kay. Ou konprann? W ap vin travay san lajan, gaz chè. Kisa n ap fè? Mwen menm tou, mwen menm vin touche nan men EDH. Bon, mwen pa, si l mete m pa konnen. M pa konn si l mete moun, men nou menm, e lajan nou bezwen paske nou travay chak jou nou menm. Nan rezo, nou travay. Gen dwa gen pwoblèm, gon pàn yon kote nou pa ka rive al ranje l, men depi yo fè kontak n al ranje l kòmsadwa. Pou tout moun ka benefisye benefisye yon ti. Abi! Fòk yo peye nou, paske mezanmi, nou depanse pou nou, fòk nou abiye, fòk nou manje, fòk nou santi bon. Nou pa kapab mezanmi, abi eskolè la jiskaprezan, fòk timoun nou yo ale lekòl. Sa se abi. Nou pa mande ogmantasyon. Byen ke ke ogmantasyon bay, nou pa jwenn li, nou pa di anyen. Anpil lòt enstitisyon leta jwenn ogmantasyon, men nou menm nou pa jwenn. Nou pa janm di anyen. Nou konprann yo, dirijan yo, nou konprann yo. Men nou menm, yo pa konprann nou menm. En 3 mwa plis apui eskolè, men boni an pral rive mezanmi. Nou gen timoun ki pou al lekòl. Vi a chè. En galon lwil ap vann 500 dola. Sak diri ap vann 1000 konbyen dola mezanmi. Sa se enjistis li ye. E nou vin travay. Prim de risk ap bay. Nou pa jwenn prim de risk. Nou pa jwenn prim de risk nou la. Mezanmi, se pa byen sa. Se pa byen. Se pa byen, se enjistis. 4 mwa. En 4 mwa, fòk nou touche. E nou toujou la, nou toujou vini. Malgre van e mare, nou la. Nou la, mezanmi. Nou la. Lan objektif ke anplwaye EDH yo lan yon sitiyasyon kawotik e difisil. Paske nou sou plizyè e plizyè kenzèn ke nou pa touche. Direktè byen kwè ke tout se ke pou nou menm lè anplwaye bagay la pou nou. An se sans, li dwe nou non plis 6 kenzèn, li dwe nou la. Li sot bay yon, li sot bay yon grenn kenzèn men jodi a gentan 4, sa vle di ke nou gentan double sou 6 kenzèn ankò. Plis nou gen apui eskolè, kote ke pifò lekòl ki gen nan peyi a atravè 10 depatman peyi a gentan ouvri. Nou menm anplwaye EDH, apui eskolè a nou pa jwenn ni. Dezyèm, twazyèmman, nou gen boni k pral rive. Sa vle di ke si nou pa konvoke w la pou n fè vwa nou pase, anplwaye EDH gen dwa 24, 25 desanm rive, menm 5 kòb ke yo pap jwenn nan anvlòp yo pou y al bay madanm yo a pitit yo manje. Se lan objektif sa a ke nou mande laprès pou fè vwa nou pase. Dezyèmman, twazyèmman, EDH nan yon sitiyasyon ki tèlman difisil, anplwaye yo pa ka al travay okenn kote. Tout kote ke yo ale, y ap pwente zam sou yo, menm lè gen yon kliyan, yo pa ka al. N ap voye yon. Bandi yo ye, paske menm yo bandi. Tout moun ki gen zam lan peyi a, kèlkeswa geto kote yo ye a, tanpri, depi nou wè machin EDH, ba yo pase pou y al fè travay kliyantèl la, ba yo pase pou y al fè travay popilasyon an. Paske se apati de ti kòb ke n ap ranmase a, de kliyan sa yo n pral depane a ke anplwaye EDH kapab touche. Si ke nou pa al rezoud pàn yo, nou pa al rezoud pwoblèm kliyantèl la, ebyen nou pap ka touche. Se lan objektif sa maten an, w ap wè tout anplwaye yo kanpe la pou yo mande touche. Nou mande enjenyè Jean Hérold Morose peye nou 3 mwa travay nou avèk apui eskolè nou, avèk tout bagay. Nou bezwen touche! Televize, m salye. jodi a nou leve kanpe, paske EDH dwe nou 4 mwa, yo dwe nou yon sibvansyon ki rele apui eskolè. Nòmalman lekòl ouvri, nou tout la bezwen voye timoun lekòl, lekòl gentan voye timoun yo tounen lè paran yo voye yo lekòl. Nou mande enjenyè Morose avèk premye minis peyi a, nan eta EDH ye a, se premye fwa EDH tonbe nan eta sa, nou mande l, vle pa vle, fò yo peye anplwaye yo pou EDH fonksyone nòmalman. Epi m ap lanse yon apèl bay mesye yo di ki gen zam yo. Nèg a zam yo, nou pa gen pwoblèm avè w ki gen zam, men lè w wè anplwaye EDH yo ap pase nan machin pral fè travay kliyan yo, fò nou ba yo chans yo, pa tire sou machin EDH yo. Nou mande nou chans sa pou nou silvouplè. Ok, mèsi. Ke yo te gen a kore kontra ki se pou Nader depi lè Prezime fin ale a, EDH nan eta sa la. Kore kontra pa janm vin travay.